Chak jou nou live n ap pale Trump mal. Trump se peyi l li ye. Trump pa ta renmen peyi l kraze. M pral fè yon lojik avè nou, anpil moun p ap kontan. Men anpil moun ap asepte sa m di an tou. Si Trump di l ap boutche fwontyè la, nou pa ka kont li. Li pa ta renmen nou kraze peyi l la jan nou kraze peyi nou an. Nou pa konn sa. Paske lè tout moun debake vin nan Etazini, ilegal, p ap ret peyi ankò. P ap ret, Etazini ap pèdi grand pwisans li. Se nou k pa konn valè peyi pa nou. Lè Trump ap fè sa se pa mechan l mechan. Nou menm nou wè l mechan. Paske nou bezwen peyi a pou lavi miyò. Men lè l di l ap voye nou ale se pa mechan l mechan. Se lwa l ap mete nan peyi l. L ap met prensip nan peyi l. Pou peyi l ka toujou rete grand pwisans. Nou pa t konn sa. Nou menm lè nou tande l pral bouche fwontyè a, nou fache. Men li menm, jan nou fin kraze Ayiti a, li p ap kite nou vin kraze America cheri. Jamè. Li p ap kite nou vin kraze l ba li. Paske yo menm yo sansib pou peyi yo. Ameriken sansib pou peyi yo. Se Ayisyen ki pa sansib pou Ayiti. Ou pa wè Ben Laden te konn ap voye teworis New York la yon building kraze tèl bagay tèl bagay ou pa wè yo tiye Ben Laden. Depi se yon moun ou vini an kwa ou panse ou pral detwi Etazini, Ameriken ap tiye w. Ameriken pap janm kite America kraze. Nou mèt kwè nan sa map di nou la. Se Ayisyen kap kraze Ayiti. America, lè w panse w pral vin ladann pou kraze, lap tiye w. Ayisyen menm se yo kap kraze peyi yo. Alon peyi bèl papa se Ayiti. Kounya nap joure Trump? Yes cheri. Nap joure Trump kounya? Nou panse Trump tap ba nou kraze ti peyi a nan menl? Non cheri, li renmen peyi l. Lap goumen pou peyi l. Lap travay pou peyi l. Lap konbat pou peyi l. Lap met prensip nan peyi l. E lap jere peyi l. Paske li vle peyi l la toujou bèl. Li vle peyi l la toujou grand pwisans. Li pa vle pou moun ap vin ilegal. E m pral fè yon bagay avè nou, nou pap kontan toujou non, nou pap kontan. Gen anpil moun la ki te gang an Ayiti. Gen anpil moun la ki te vòlè an Ayiti, ki pran wout la, ki pase sou fwontyè. Hi. Hi, so pretty. Thank you. I would go by, but I never came in. So what you do? We're gonna, the thing, I'm in school right now. The state they want me to open without my license. I'll get my license in 2 weeks. We're gonna start doing hair and nails. Oh, really? Yes. Nice. Like blow drying? Yes, everything. Wash and blow, everything. Color. Wow. That's what I'm in school right now. Okay. For. Okay. This is beautiful. Thank you. Thank you. Thank you. Have a good day. Ok. O blan, wi. Ok, li vin mande pou. Yes, kounye la, nou konn di la pa gen moun, e mwen poko la pral plen moun. Men yon lòt bagay m ap di nou. Fwontyè a, nou jwenn ti chans nou pase ladann, nou jwenn chans nou pran wout la. Anpil medam ki pran wout la. Anpil medam ki pran wout la ki vin la, kisa yo vin fè? Rale kouto, tchak tchak mari yo a kout kouto. Anpil gason la ki pran wout la. Tchak tchak mat, toutan Indianapolis nan nouvèl. Toutan Indiana nan nouvèl. Bagay serye wi. Gade ou menm lè w vin nan peyi ou konn sa w vin regle. Non, se pou m regle. On mari touye madanm ni a kout kouto pou jalouzi. Blan pa renmen imaj sa yo. Se lè nou fè sa y ap voye nou ale. Ou pa ka vin nan peyi moun yo cheri, on peyi ki gen lwa. On peyi ki gen lwa. W ap vin tiye moun ladann. On peyi ki gen lwa. E nou k fè yo anvi bare fwontyè a. Se pa Trump ki anvi bare l. Nou panse Trump pa fè nouvèl? Lè yo mete nan nouvèl on Ayisyen Indiana tiye madanm li a konbyen bal, on Ayisyen Indiana oubyen lòt state toujou, e pa sèl Indiana se tout kote tiye on moun. Nou panse blan renmen wè nouvèl sa yo? Never! Yo pap kite nou vin fè peyi la menm jan Ayiti. Se Ayiti y ap tande gang kraze Petyonvil, yo kraze boule, jete, tiye. Yo pa vle sa nan Etazini cheri. Yo pa vle sa. Alò, nan pil nan nou nou pase fwontyè a nou vin la, olye ke nou chache ti travay pou nou fè, olye ke nou chache yon bagay pou nou fè, se pran machin, avè m yon ti gason menm ki pran machin san lisans nan peyi moun yo. Li vin kondi, li kraze yon kay, li tiye yon timoun. Yon ti blan. Yo pap janm asepte nou vin fè sa nan peyi yo a cheri. Etazini pa Ayiti cheri. Se menm jan, anpil nan nou nou vin la nan peyi an tou, Nou wè blan ki blan mache sou 13 yo pou yo pa pile 14 yo, nou menm nou vin nan peyi an la, nou vin fè dezòd. Se kraze bri, non cheri, y ap voye w nan peyi w. Y ap voye w nan peyi, poukisa m la yo pa janm voye m nan peyi m? Poukisa m la m gen paspò ameriken rèd nan mouda m? Paske m respekte lwa peyi a. Poukisa yon polis pa janm ban m yon tikè tout tan? M gen 9 an m ap kondwi nan peyi a. M gen 12 an nan peyi a. M gen 9 an m ap kondwi. Poukisa yo pa janm ban m yon tikè? Paske m konnen w pa gen dwa speed. Yo ban w yon speed limit, ou sipoze respekte l. Peyi a gen prensip, nou pap janm renmen Trump paske Trump gen prensip. E map di nou sa, si nou wè nou menm nou la nou ilegal se ranje kò nou. Paske pandan Trump prezidan la cheri, yap ok, yap voye nou ale pi vit ke lè Biden te la. Paske kote gouvènman Biden nan li menm li te yon ti jan poze, gouvènman Trump nan nou konnen deja se kif kif. Alò ou menm, prensip Trump, egzakteman! Ou menm bòs Paul cheri de moi, ou menm ki vin nan peyi a la ilegal, pa met nan tèt ou yo pral voye w ale. Sa pou fè se respekte lwa peyi a. Ou pa gen lisans, pa pran volan. Ou konnen w pa sipoze kondwi san lisans, paske w pa legal, fè respè w. Se menm jan tou w konnen lè w ap kondwi nan highway a, yo mande pou w bay 60, ou ka bay 70, ou pa ka bay 100. Kounye a, lè yo kenbe w, yo pral tcheke estati w, yo wè w pa menm legal, y ap voye w nan peyi w! Paske w pa menm legal epi w ap vin derespekte lwa peyi a. Se sa k ap fè yo voye w ale a wi cheri. Kounye a la, met tèt nou an plas, konn poukisa nou vini. Nou gentan konnen mesye a prezidan, li pa renmen imigran. Olye ke w ap mache pran ti vakabon, si w vin nan Biden la, ou pa gen papye, ou se yon bèl ti fanm, ou ka jwenn yon nèg ki gen papye medam reziye nou marye pou papye. Pran ti papye a nan men vakabon yo. Konsa tou vakabon, pran papye a nan men vakabòn yo. Pas legalize tèt nou. Nou oblije, nou pa gen le chwa. Paske nou gen tan la. Lè Trump monte sou pouvwa, se pa kounye an la l pral kouri voye w ale non cheri. Se sa w fè, se selon. Epi, se pa sa l pral fè, e pa Trump ki pral deside non pou l voye w ale cheri. Se sa chanm lan deside, men li menm li gen dwa ap vote lwa a. Ou pa konprann? Nou menm kisa pou nou fè? Chache pa ase pran 2 Biden pa ka Biden a Biden pa ka match. Chili a Brezil pa ka match. Se on Chili on citizen, on Biden on citizen, on rezidans. E pa fòt mwen, fò m ba nou konsèy, m pa ta renmen nou ale. Kounye ou pa ka sot nan Biden ou pral pran on Biden parèy ou, chache ou se on fi, ou sot nan Biden, ou on malere la k vle w, chache on malere pou ba w papye. Konsa w se on gason tou, ou pa ka al damou on fanm Biden parèy ou, chache mete papye lakay nou timoun, epi piryòd. Epi lè Trump pral vin la l pral panse l voye n ale di w ayan, m te gentan jwenn on ti malere ki citizen. M te gentan jwenn on ti malerèz ki citizen. Epi n legalize tèt nou timoun.